Ou pa wè l, baby? M lage ti pawòl, fout fout li fè li wi. Genlè fò m fè duo avè w. C'est ton mari, c'est ta femme, nou pa di anyen. Oh, Godlo. Fè ti vlog ansanm, ou konprann? Oh my God. Ka fè dè ti santèn de ka. Byenvini nan vlog yon Mayorèz k ap pran tan an Ayiti. Fè vlog pitit mwen, vlog mande lajan. Men wi, n ap monte kòb la aprè. Li bon, TikTok pi fasil konsa. Se pa TikTok, se YouTube. Ou bon Dodo? Dodo bon? Menm lage. Ey Nandito! Oh vini monchè oh pa menm sa pa menm sa hein. Oh gade jan misye frekan hein. Li pa vini la, janm wè a mwen do konsa. M di yon bòz ansanm avè m, yo t ap tou pase pou m tou yo lave m, yo tòde m. Kot Nando al la? Lage wi se. La standby, aksyon. Al bwè koka an kachèt. Se al bwè koka an kachèt men. Pa bwè koka non, sèl koka m bwè. Fini yon pakèt la fini. N ale. Nou prè? Nou pa gen lontan non. Aksyon. Silans! Aprè sa. Ok. Aparaman, m konnen yon mesye ki chita sou chèz a blan. Donk, m pa remake l. Pale m Jovita. Sa w mande m la a, ou pa wè mesye ki te sou chèz linèt la ankò? Talè, sa w mande m la a? Ou p ap di l ou pa rele Angelica ankò? Ou p ap di l ou pa rele Angelica ankò? Ou p ap di l ou pa rele Angelica ankò? Kounye a, Ou te di m wè se sanblan m fè a avèk Angelica. Ale. Ou sonje kijan w te di l rele a? Ann ale, aksyon. Pale Angelica. Sa w di m la, se ke w pa wè mesye ki ta chèz woulant la nan kay la ankò, se sa? Ah, donk sa afekte w oubyen? Non, men li te di m. Non, men m panse ke mwen se fanmi l. Sa k pase jodi a? Yon moun ki nan bis la. Li avè l, li avè l. E kòm DG a rele, e DG a rele konsa. Stop li man. Ann ale. Men non, m panse ke nou se fanmi l. Ya, nou se fanmi l, men jan w te wè an, li se yon moun ki li pa nòmal, li malad, li bezwen swen. Donk wi, yo vin chèche l pou yo mennen l yon kote pou l al pran swen. Angelica, ou vle di m ou pa konnen si Richard se papa w li ye, se sa? Humm? Wi, mesye ki nan chèz woulant lan, se papa w li ye. Richard. Men non! Sèl sa m sonje, m sonje ou te di m ke ou se matant mwen. Apa de sa, m pa sonje anyen ankò. Donk, Angelica. Tati, Anadora. Ah! On s'en fout. Anadora, Angelica, peu importe. Ban m di w. Wè mesye ki te sou chèz woulant la? Se papa w li ye. Ok? Kòman l fè papa m? Mwen konn papa m, mesye sa pa ka papa m. Si m byen konprann, ou pa sonje anyen. M pran dlo. leson pou nou ba w. Madam, madam Bèlè, m gon leson pou nou ba w, madam Bèlè. Men m panse aprè tout sa yo, se refize w t ap refize. Lè w t ap di m, mesye Richard p ap fè anyen. E pou m raple w, m ta renmen tout pawòl sa w di yo, m tande yo nan bouch mesye Richard egzakteman. Ah bon? Afè ke ou marye ansanm avè l, ou se sèl e inik pwopriyetè mezon sa a, ki te la depi byen avan, swadizan ou te marye ansanm avèk mesye Richard. Depi ou pale, m tande. Men m ta renmen pawòl sa sòti nan bouch mesye Richard. E èske ou ka bel e byen deplase avèk mesye Richard li menm oubyen ban m ki kote li ye n al chèche l avè l? Jan mwen ye doktè. Tou senpleman wi ou kapab toujou wè Richard piske l anndan kay la. T'inquiète. Li bèl e byen an vi. Men pou l rakonte w sa ke m di w lan la, l ap un petit peu difficile. Donk w ap oblije reziye w ak sa m di w la paske M pa kwè Richard kapab eksprime l pou le moman. Ou wè de sa m pale a? M konprann sa w di. E kòman w fè konvèse ansanm? E kòman w fè konvèse ansanm avè l? Lè bezwen dis, bezwen 20, misye kwè ka fè jis la djòl li la. Konsidere m tankou yon moun ki gon sans an plis ke w pa genyen, tou senpleman, doktè. Donk, ann fè kou. Ou bezwen wè Richard, se sa? Bien sûr que oui. Ok. Ban m rive dèyè a, vin ansanm avèk li pou ou, konsa, w a pale avèk li. On ne sait jamais, ou kapab gen yon sipè pouvwa ke mwen pa okouran de li. Ok, donk, un moment, doktè. Ok, Richard. Allez, Richard. Comment on va faire? E kot kouvèti lèt la? Ou pa raple w anyen, anyen ki nan fanmi sa, anyen ki te pase. Ou vle m raple de kisa? Ou pa raple w de ti zanmitay mwen ansanm avèk ou an tou? Ti pawòl nou te konn pale yo, ou pa sonje yo tou? Ban m rafrechi. Depi wè sa e lèt li. Moun pa janm manje lajan m konsa non cheri. Ok. Konbyen fwa pou yo voye sou misye? Gade yon tenten m twouve m. Yon van fre k ap sot anndan, k ap pran chimen. Talè monchè sa genlè pa byen nan tèt. Ki maskarad w ap vin rakonte m la? Ou konnen w te gen talan pou fè teyat konsa epi se lè w vini? Kisa w vin fè la m mande w? Vwala! Se sa ke tout moun konn ap di avè w menm. Èt on doktè, se sa w te vle fè m fè. Men, an palan de teyat, m gen konpetans sa pou m jwe chak ti pyon. Fè espektatè yo antre nan vibe ke n ap bay la. Gade, doktè Pacoti, w ap ouvè fèy bèk ou di m sa w vin fè lakay mwen an la? Sa w pa gen pou fè, ou genlè pa gen fanmi franchman. Lopital sa w dòmi? M byen konprann sa, mwen se yon doktè. M byen konprann se sa. Mwen se yon senp doktè. Li t ap mye si w te travay nan yon mòg wi, ou ta jwenn okipasyon. Kisa w vin fè lakay mwen mande w? M jis te vin nan enfèmyè Joseph. Madam Elena ou pa Madam Elena ou pa bezwen serye konsa. Ok? M jis ap fè yon pasaj di pwen A o pwen B. E sa k te rete? Ou pa gen yon mo w t ap eseye di m paske sa ka rive e lè nou jwè vizaj mwen. Ou pa ta imajine kòman m t ap remèsye lèsen, lesyèl si m pa ta janm jwenn malè kontre figi w devan m ankò. Ou tande sa m di w lan? M deja alèji ansanm avè w deja. Si w konn sa k bon pou ou, pran kò deyò lakay mwen an tande. Egzakteman, se sa mwen vle. Se enèji sa mwen vle degaje a. Lè w ap mete l deyò mwen. M ta renmen pou enèji sa rete chak. Mesye, ou konn bagay? Nou pwale. Gen chans wi. Si m te gen sa, m ta fout ou de bal pou sanwont. Egzakteman. Polis! Ok. Ale. Nou fè limyè ou fè plis bal. E sa monchè, e sa k fè m. Mon heure a sonné. Richard! Kòman? Ok. Ou genlè regrèt Elena. Mete l la wi. Ou regrèt anpil. M ta pral gade m wè nou kòmanse choute. M bay vag. Minòt la. Non. Ki lè n ap fè sa? E sa k rele karma wi. Le karma. Bon ti ranje kò nou banm tounen sa dèyè. Oh, gade kòman doktè a pran plezi nan malè ti mesye. Wi, wi. M te wè nou te jis. E nan kilè w fache? Gad kòman Se nou al met gason sou nou pou n kenbe tifi a tande mesye anba. Pa transfòme mwen yo souple. Kiyès k ap kenbe la? Kiyès? Josiane ap tou lage l anba? Jodi a, li menm ki pral lage tèt li anba wi. Li pral fonse pou l al lage Malia epi. M ap fè Malia pale avèk mwen kòman, se kòmsi l ap pale avèk mwen raj. Epi. Poze kolòn. Wi. Oh, m nan tounaj wi. Wap konn wè. Ki bò l ap tonbe la? Anlè la? Nan mach la. Ou Dèlma? Malia kamera la sou mwen. Ki bò nan Dèlma? Non, yo, fò nou di moun yo ou di w regrèt, ou pral. Je vais mourir. 33. Ann ale nou prè? Kolòn, li te di sa. Fèmen pòt la non. Kounye a dèyè ba Sa pou la, se si ta moute nan 95 ans. E ou gentan rive nan 95 ans fè m konnen. Se anvlòp sa. Nou prè? Mikwo, mikwo. 95 ans la, 95 ans. Kot lòt polisye a? Pa yon sèl polisye nou pran. 95, depi ou rive deyò nan 95 ans fè m konnen. Hein, m ap pran lè polisye a, yo mèt kite soude. Kijan kote pou polisye a kanpe? Hein? Nou kanpe menm kote avè w. Wi, ou avanse. Avanse. Tou ba l yon bal nan tèt. Bon, m di m pa wè pye polisye a epi. Ba l yon bon zam non. Mikwo. Men wi. Mikwo. Nou prè? Nou prè bat bravo a, polisye w ap di menm bagay la. Fè bak, soti nèt. E. Koupe. Aksyon! Polis! Polis! Madam mete men w an evidans. Poukisa? Dada! Poukisa? W ap swiv mwen nan komisarya, ou gen plizyè chèf dakizasyon sou do w. Kisa? Sekestasyon de byen. Maltretans sou anfan. Ok la, pale. Tentative de meurtre. Sekestasyon de byen. Ale, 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 ba, ba, ba. Se sekestrasyon. Sekestrasyon, izirpasyon, maltretans. Non, bon, tout sa, yo ka di. Oh. Byen pase la. Sekestrasyon, izirpasyon, maltretans. Twa sa yo. Li va byen antre. Li va byen antre, Li byen pale. Ou mwen fè sa w vle a pa rete w. Ou gen pou Madam rete an silans paske tout sa w di dèyè pa w la ka E fò n sonje, lè w fin di tout bagay yo, e w ap bay lis non moun yo. Premye moun pou ajoute a se Angelica, tande. Ya, m ap mande l kiyès sa ki se. Angelica Malia, epi Richard. ou jwenn konfimasyon pa mesye Richard. Ou konprann? E. Akonpanye du vaillant. Le vaillant des vaillants. Hein? Non, w ap di se w ap pran nan sekestrasyon. Franchman, pou m byen di nou. Sekestrasyon? Izirpasyon, Madam doktè, s on enspektè. E. Koupe! Aksyon! E. A, aksyon! Li te met monte anlè. Fè kòmsi se lè w apèn antre a. E. Aksyon! Kisa m fè? Talè moto a. Ey, van sa pase. Kounye a l pase non, kounye a l pase. Ale, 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 ma, ma, da. M santi m fre. Yon ti fre. Yon ti fre. An ap menase djòb mwen an. Ann ale. Sekestrasyon, izirpasyon, maltretans. Oh, li pa bezwen konsèy. Ah, telefòn sa, ki telefòn k ap fè sa? E pa telefòn nan, laptop la wi. Ann ale. Aksyon! Kisa m fè? Sekestrasyon, izirpasyon, tentative de meurtre. Izirpasyon? Wi. Kisa m izirpe a? Tentative de meurtre menm? Gen moun yo izirpe a. M pa tiye pèsòn! Ou pa tiye pèsòn? Non! Ou fè tentative la. M pa tiye pèsòn! Madam, w ap fè silans. Tout sa w di, nou ka sèvi avè l kont moun. Kiyès ki akize m silvouplè? Kiyès ki akize m paske m lakay mwen? M lakay mwen! Angelica. Angelica? Men Angelica se pitit mwen l ap viv lakay mwen. Angelica! Talè, talè, talè chèf la ban m rele. M pral pou fon. Angelica! M pa tiye pèsòn mwen. Angelica! Ann ale. Bon nego. Pase bò nego a, pase bò nego a. Eh, pa mete l pou sa non, pa. Ou al pase bò nego a, ou al kanpe kote l la, apre yon ti tan, ekspresyon, ekspresyon, ou ri l. Lè l fin di bagay la. W ap di manman, sa w gen manman, apre sa. Manzè ap kontan. Sezisman twòp. Ale. Ya manman? Pase de sa gade. Yo. Eksplike afè a la pi byen. Te di l sa deja. Fò ta fè, fò kote ta rive gade tout sou li. Vous avez du temps. Ann ale, ann ale, ann ale, timoun. Let's go, girl. Depi moun nan jwe, se pa dlo pa l ki soti, papa. Nou retire nan kò Wi. Pou m kriye, bon vant byen plen. Ann ale, ann ale, ann ale. Bon, men m vle kriye. Ann ale. Nou prè? Se pa Victor Malia, Malia tou kou. E, a, a, mesye. Wi. Aksyon! Chèf la, chèf la fon ti tann. Angelica! Angelica chérie, kote w? Wi manman. Ou wè, ou wè chèf. Malia. Konfimasyon pa mesye Richard. Malia. Wi. Men se enposib. Madam. Se enposib. Madam, retire kò w bò timoun nan. Di chèf la. Di chèf la m pa fè anyen. M tande yo akize m pou maltretans. Ale non, Angelica, di se pa vre. Se swa ale dousman oubyen m ap anplwaye. Ah, pa. Oubyen pa lafòs. Oubyen pa lafòs. Nandito, sa vle di ou menm ou bezwen sèn, m pa bezwen sèn? Frekan. Ok, ou te kanpe. E, aksyon. Chèf la m inosan wi, m pa konn sa w ap di a. Se swa w ap swiv mwen nan komisarya dousman oubyen pa fòs. Kòman sa komisarya chèf la? Doktè, se ou menm, se ou, se ou menm li pa vle wè, ou pa vle wè m pou fè m bagay konsa. Djenika, ale non. Madam! M inosan, m inosan, se ou ki Ou sezi la, pandan l al nan bòl la, talè. Retravèse. Depi l travèse. Wè lè pou m pale a, fò w ban m ekspresyon. Men ap gade lòt. Kontinye enjepe yo baby, bèl baby. W ap di se swa ale. W ap reponn pati sa. Se swa ale dousman oubyen pa fòs. Angelica di, di ke E manti ap fè non. Kounya la lè w tou rete ap fikse l tande. Ou tou rete ap fikse l. Epi Angelica w ap ni ap gade lòt epi w fè souri a. Epi de la etan ou lache. Lali ap gaye limyè l se lò. Epi w travèse. Pandan l ap travèse a ou Fò m gen limyè m pa ka bay moun yo nwa non. Ann ale, ann ale, ban m sa pi byen, ban m sa pi byen, ann ale. E Ann ale Angelica e kòmsi ou toujou sou bò manman w. Ale, aksyon. Angelica, silvouplè, di e pa vre, di yo se manti. Madam, se swa w swiv mwen nan komisarya a dousman oubyen ou prale pa fòs. Angelica, di yo manti silvouplè. Pa kite m ale nan prizon, di yo se manti. Tik, tak, tik. Rega, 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 rega. Angelica, Angelica. Tak. Ok. Ale, mwen kò. Tik tak, tik tak. Ranje kò n, ranje kò n. Tou tou pran tou bro. Tou pran, tou pran. Ban m zoom, tande. Ban mwen la zoom konsa, epi play back. Vini, vini, va, vini. Dam sa, lè l ap gade. Bini, bini, bam, bam, li poz. Wi. M pa koupe non Bernardo. Avanse la, avanse la. Wi. Ranje kò w Gina, m di Gina. Asou. Pa jwenn non, nou fò nou pa avanse non. Nou pa jwenn tou non. Non, nou pa koupe. Non, se pa polis. Non, la. E, ou wè? E, aksyon. Ou sezi? Pouse tout moun, leve tèt ou, pouse tout moun. Ok. Madam. Se sa. Se jan de enèji sa m renmen lè w gen lakay mwen. Se li m te di w de jiska lafen. Se li m te di w du début jusqu'à la fin. Kenbe l. Egzakteman. Alò, ou pa t janm panse yon jou si m t ap vin kanpe anfas ou, Tati. Aprè tout sa w fè m sibi, jodi a, m kapab di wi, ou prale nan prizon. Fò w ti raple w de tout sa w fè m sibi. Ou te mete m nan yon pozisyon kote m pa t ka eksprime m. Mwen pa t ka pale avèk papa m ni manman m. Se akoz de ou menm ki fè mwen te tonbe sou mach la. M te pèdi bon sans. Se akoz de ou menm ki fè manman m arive fè aksidan. Ou detwi fanmi m. Alò, ou panse sa t ap fini konsa? Ou panse sa t ap fini byen antre nou? Se sa? Di w yon bagay, ou se yon pèvès. W ap toujou rete pèvès. Ou se yon mechant. Elena. Enèji imèn ke w ye. Ou pa t janm panse sa. Donk jodi a m santi m fyè. Aprè estrateji sa ke m te anplwaye pou m te arive fè yo mare w. Ou pa t janm konprann. Donk nan jwèt sa, ou pral di m kiyès ki genyen. Ou panse w te pi fòt, se sa? Ebyen m ap di w sa. Mwen menm a manman m pi fòt! Ou pral boure nan prizon. Paske w fè m mal. Ou fè m arive pèdi papa m. Ou detwi lavi l. Ki moun ou ye? Papa m vin arive pa ka itil mwen anyen. Ou panse w t ap ret vivan, se sa? Oh mon Dieu. Ok, kanpe la.